Nouvèl pou nou menm, van ap vante, eskize m si nou tande m pale konsa, e mwen yon ti jan fatige tou. Mwen ap tou konfime sa pou nou menm, ap tou di nou sa, ban nou nouvèl la jan l ye an, se ke Roody Roodboy genyen kowonaviris. Roody Roodboy, li teste pozitif pou kowonaviris. Wi, Roody Roodboy, Roody Roodboy genyen kowonaviris. Si w pa t konn sa, mwen tou di w li. Daprè sa Gary Pierre Paul Charles fè konnen ke atis lan, Roody Roodboy, li teste pozitif pou kowonaviris. E si ke ou pa t konnen sa tou, ebyen, Roody Roodboy te a Paris, te an Frans, pa twò lontan la. Ok? E misye te ale pou l al jwe avèk Oswald, oubyen Oswald, m pa konnen kòman misye rele, men misye nou konnen se misye ki fèt Sen Marten, eksetera. Misye chante zouk, li chante yon ti, yon sòt de konpa love tou, men se plis zouk. Ebyen, yo te gen pou yo te jwe ansanm. Men nou konnen sa k te pase an Frans, e jiska prezan nou konnen an Frans, se yonn nan peyi ki genyen kote kowonaviris la fè ravaj an Ewop lan. Ebyen, Roody Roodboy pa t rive pèfòme. Li pa t pèfòme paske prezidan fransè a, yo te pran desizyon pou yo te, m pa vle di lòk peyi an, men ann di pou yo pran prekosyon akoz de jan viris la t ap atake moun oubyen t ap gaye sou moun, anvayi popilasyon an. Se sa k pase. Mwen menm avèk yon zanmi nou t ap pale de sa tou. Yon zanmi m ki fè pati de pwogramasyon an, epi nou t ap pale. Epi mwen te mansyone sa, mwen di sa plizyè fwa ke, a, Roody Roodboy ka pote viris la an Ayiti. Mwen te di l sa. Li di non, non, pa panse sa paske Roody Roodboy pa t vrèman mache nan lari, li pa t vrèman fè yon seri de bagay, eksetera, eksetera. Men mwen di l, a, jan m wè, jan m tande bagay la ye Paris an, pou moun nan pran yon avyon soti de Paris pou l retounen an Ayiti, mwen panse ke si jan bagay la fonksyone an, ebyen gen anpil chans pou l genyen maladi an, pou l gen viris lan. Ebyen kèk jou pase, m pa tande anyen de sa, ebyen nou panse, mwen te panse sa fini. Men jodi a menm, sa pa gen lontan la, Gary Pierre Paul Charles fenk konfime sa, ke misye genyen maladi an. Li gen viris lan. Roody Roodboy genyen kowonaviris. Se tris, se grav, paske nan ti peyi tankou an Ayiti, vrèman vre, èske misye pral jwenn tretman? Nou gen pou nou wè, men se vrèman grav. Se paske ou kapab wè peyi an, peyi a son peyi, franchman, pa vrèman gen lopital, pa vrèman gen yon seri de medikaman vrèman. Tout medikaman moun ap pale de yo, yo pa gen yo, yo pa egziste. Etazini pa gen medikaman pou l ba pwòp sitwayen l. Pa panse ke Etazini pa voye medikaman an Ayiti. Chak koukouy klere pou je w, se konsa bagay la ye nan moman. Chak koukouy klere pou je w. M pa vle, m pa di sa m fè kè w sote, mwen di nou reyalite an, chak koukouy klere pou je w. Etazini p ap bay Ayiti medikaman vrèman. Kanada p ap fè sa. Kòman yo rele sa? Lafrans pa ka bay, Itali pa ka bay. Chin petèt ki ka bay, men Chin tèlman gen sitwayen lakay li ki bezwen medikaman sa yo, yo pa ka bay. Pa gen peyi ki kapab bay medikaman nan moman. M ap mande èske misye te bouche nen l, ok, paske nou wè moun t ap mete mask yo, lè t ap vwayaje an, petèt li te mete l, petèt li pa t mete l. Kisa l touche, kisa l bagay, eksetera. M pa konnen, m pa ka di nou sa ke mwen pa konnen. Men, kòm Gary Pierre Paul Charles di sa, li menm li di ke li konfime sa, Laboratwa Nasyonal konfime l ke Roody Roodboy teste pozitif pou kowonaviris. Ankò, lotrejou mwen wè yon pakèt animatè ayisyen ki te Orlando, yo t ap rablabla, yo ansanm, yon pakèt, Guy Wewe te fè pati nan yo, te gen Boss Benz, te genyen mesye RSF lan, yon pakèt, te genyen yon pakèt, yon pakèt, m pa, m kwè, èske Rigolo te la menm? Yon pakèt nèg, yon pakèt nèg. E mwen menm mwen te poste sa, mwen di ke se, mwen te di mwen swete ke gouvènman teste mesye yo lè yo rive an Ayiti. Si yo rete Etazini, yo rete Etazini. Men tout sa ki ale Ayiti yo, fòk yo teste nèg yo. Paske bagay la pa rans, bagay la pa jwèt. Prezidan Jovenel Moïse deklare, an di yè swa, ok, oubyen nan kèlke zè ki fèk pase la, ke gen 2 ka de kowonaviris an Ayiti, ok, li ta pale de 2 blan. Ebyen, si Roody Roodboy fè pati de sa, ebyen sa vle di ke Ayiti gen 3 ka de kowonaviris. Delege Sen Michèl de Latalay la, li t ap pale nan radyo Mega. Li di gen yon Bèlj, ki vle di ke misye soti Bèljik, ok, ki teste pozitif pou kowonaviris. Men nan avyon an, se yo 8 ki vini ansanm. Yo ale, kote moun sa yo ale, se yo ale Sen Michèl de Latalay, paske yo gen yon òfelina la. Nan òfelina, gen yon afè de anviwon 100 timoun, 100 timoun, ok, ti Ayisyen. 100 kote moun k ap travay nan òfelina sa. Ebyen, timoun yo, yo poko fè tès pou yo, pou yo konnen si yo, si yo petèt genyen viris lan. Ankò, Bèlj yo, nan 8 lan, se yon sèl ki teste, ki pozitif, paske yo gen yon afè de omwen mwens, an mwens de 2 semèn. Ki vle di ke yo kapab an afè de 10 jou, 11 jou, oubyen 9 jou tou. Men yo poko gen 14 jou. Sa vle di gen anpil moun ki ka pran tan pou viris la vrèman pwopaje nan yo. Sa m kapab di nou. Pèp ayisyen pa edike. Pèp ayisyen pa edike. M pa vle fè kè moun sote, m pa di sa pou m bay blag non pli. Pèp ayisyen pa edike. Te gen pwofesè ki nan inivèsite Limonad la. Mesye an, li menm, li te soti Etazini, li te panse malad tou. Li te panse gen viris lan. Li poste yon not, yo fè tès pou li. Chans pou li, li negatif. Men pèp la ankò se avèk manchèt yo kouri dèyè misye, paske pèp la te vle rache oubyen lenche misye. Te gen yon ti ka ankò. M sonje nan Taba, pa twò lontan la. Kote yo te di ke gen kèk etranje oubyen kèk moun ki yo te panse gen kowonaviris, yo te mete nan otèl nan zòn nan, yon bagay konsa. Pèp la te fè manifestasyon. Pèp ayisyen frajil, trè trè frajil nan moman. Mwen swete ke Roody Roodboy pran prekosyon nan lari an, ke li pa pran lari an ditou. M pa panse leta ayisyen ap kite misye soti, fè wonn pòt, ap mete nan izolman. Men, bagay la di, li pa fasil. Li vrèman pa fasil, e m panse ke bagay sa pral fè ravaj, ravaj, ravaj an Ayiti. E l ap pi mal pase kolera. M ap di nou sa ankò. Bagay sa pi mal pase kolera. Si misye genyen l, gen anpil chans ke madanm li kapab genyen l tou. Si leta, si menm kote li soti Pari an, leta ayisyen pa tou pran l fè tès pou li, oubyen bagay sa yo, oubyen mete yon kote, ebyen gen anpil chans ke madanm li ak pitit li kapab genyen viris la tou. M pa ta swete sa. Se pa sa ke mwen vle ditou. An pasan, mwen wè Blondy sou Facebook, sou YouTube tou, ki di ke li menm, li gen kolera, li genyen kowonaviris lan. Se sa, mwen wè ke Blondy t ap pale de li, eksetera. Mezanmi, tout moun pridan. Ou oblije gen dlo lakay ou, ok? Pa fè enteresan, pran pòz ke sa pap atake w, sa pap rive w. Paske menm mwen menm, li ka rive sou mwen menm. Men, mwen menm, m ap fè tout sa m kapab, m pran prekosyon pa m. Ou dwe pran prekosyon. Si ou pa pran prekosyon, malè kapab rive, pita kapab pi tris. Gen yon pakèt moun an Ayiti, m ap di nou. Premyèman, y ap mal manje. Gen anpil moun ki renmen bwè, k ap fimen. Yo pa pran swen sante yo.